Salut tout moun, kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm. Se zanmi pa nou Edzy Luma. Jodi a mwen kontan retwouve nou nan yon lòt ti videyo. Avan m kòmanse, m ap di yon gran mèsi a tout moun ki abòne avè m, e yon gran mèsi a tout moun ki pral abòne avè m. Ou menm ki fèk abòne, mwen di w mèsi anpil. Ou menm ki te la avan tou, yon gwo gwo mèsi pou nou paske nou sipòte m, nou pa lage m. Videyo mwen pote jodi an, se yon videyo ki title Raconter yon histoire inoubliable, ki se yon tag Queen Nini Cadet e Biara Claire mete sou pye jis pou youtubè yo kapab rekonèt youn lòt e pou abòne yo kapab dekouvri youtubè yo osi. M ap di onè respè pou Queen Nini Cadet avèk Biara, si ou poko abòne avèk yo, kouri al fè sa, se 2 gran youtubèz k ap fè bèl bagay sou YouTube la. E mwen menm, moun ki tag mwen an, se Gaby's Family. Si ou poko abòne avè l, silvouplè, an tou sajès, m ap mande w pou al fè sa, ou p ap regrèt. Se yon youtubèz ayisyèn ki vrèman, vrèman ap fè yon bon bagay sou YouTube la osi. Li gen 2 bebe jumèl, ou ap renmen chèn li an, al abòne avèk li. M ap kite non l sou videyo an pou nou kapab wè. E li enpòtan pou ou tag 3 youtubèz nan videyo an. Mwen menm, mwen p ap tag nou nan kòmansman, m ap tag nou nan mitan avèk nan fen an. Se jis yon fason pou m ka wè si nou konn gade videyo yo jiska lafen. Mwen menm, si lè m t ap gade videyo Gaby's Family an, m pa t gade l jiska lafen, m pa t ap konnen si l te tag mwen. Ok? M ap kòmanse avèk istwa pa m nan. Istwa pa m nan se apre tranblemanntè ki te pase 12 janvye 2010 lan. Nou te rete yon kote ki rele Kafou Nazon. Manman m gen yon kouzin li ki te rete ti plas Kazo. Timoun, istwa a vrèman, pou mwen, kòm se istwa m li ye, m vrèman wè li fè m ri. Dèfwa m konn rete la m ap panse m ri pou kont mwen. Epi, kouzin manman m nan te di manman m, ann al rete ti plas Kazo. Kounya, manman m di m ann ale. Mwen di non, m pa anvi ale paske yon kote nou pa konn pèsòn, nou ret la lontan, nou rekonèt tout moun la, pito nou ret la. Manman m di ann ale paske la a gen anpil moun nou konnen ki mouri, nou te konnen yo, n ap reflechi a yo menm. E moun ki konnen Nazon, te gen anpil moun mouri paske se kote ki te gen anpil kay san estrikti, kay sou kay. Anpil kay kraze, anpil moun mouri. Manman m konvense m nou ale rete ti plas Kazo kote kouzin li an. Lè n rive apre yon ti tan, yo te vin separe yon kat bay pou kit, yo te di sou kat lan y ap bay yon gran kit. Kounye a, gen moun ki pran nenpòt 3, 4, 5 kat ki kòmanse ap vann yo 50 dola. Konsa tou gen moun nan ki konn ap, gen moun ki pèdi kat yo, paske moun yo te awoyo dèyè kat, piske yo di kat la y ap vin bay gran kit sou yo, gen moun nan ki konn vòlè lòt kat moun. Mwen menm mwen te gen yon kat, mwen sere kat la byen di, paske si kat sa tonbe atè, mwen menm lè moun nan te bon zanmi w, li p ap di w men kat ou tonbe, paske l ap pran l, se swa pou l vann oubyen pou l ka jwenn plis bagay. Kounya, men sere kat mwen byen di. Yo fè, yo vin fè 3 mwa, yo pa janm bay anyen sou kat la. Gen moun ki kòmanse dekouraje, ki kòmanse ap jete kat yo, gen moun ki dekouraje. Men mwen, m pa t janm dekouraje, kat mwen nan bous mwen, li pa deranje m, m kite l nan bous mwen. Gon lè kouzin manman m nan vin di nou konsa, an, yo anonse lòt semèn y ap vin bay bagay sou kat lan wi. Kote kat ou a? Manman m di, a, men a menm konnen si kat sa pa pèdi menm. M di non, li pa pèdi, li te nan bous mwen. Epi, manman m di, a, ki kote ou prale? Ou k t ap gen chans pou w pran bagay. Valè moun konnen k gen kat sa nan men yo. Nenpòt de, twa kat. Kote ou pral jwenn bagay? Pitit pa pèdi jou lekòl ou pou bagay sa, tande. Manman m se yon moun, timoun li pa renmen pran anyen. Si se pa yon bagay ba l la, li te mèt la, si se pa kote l chita pou yo ba li, li p ap pran. Mwen menm, mwen pa konsa. Depi y ap bay, m ap pran. M pa pral batay pou m pran, ni m pa pral pran twa, kat fwa. Men si se pou pran, m ap pran kanmenm, kanmenm. Kounye a, manman m di konsa, sèlman tifi, w ap kite tèt di jodi a. Si w al fè jounen lòt bò sa, ou pa vin avèk anyen, m ap bat ou, m ap bat ou, timoun. Nou konn tande lè yo di, lè manman di nou l ap bat nou, jis li bat trip nan vant nou. Se konsa l di m. Si w pèdi jou lekòl ou e w ale la w pa pot anyen. Ni a kouzin mwen di m ap pase chache w a 4 è di maten. Li pase chache m a 4 è di maten vre timoun. A 4 è di maten lè nou rive kote yo t ap separe bagay la bay la, se yon ti do mòn. Sou ti do mòn nan rive anba mòn nan te gentan plen moun a 4 è di maten an. Mwen avèk kouzin mwen nou tonbe nan liy nan, nou tonbe jis anba mòn nan. Li 10 è nan maten timoun, liy nan ap mache anpil moun gentan jwenn, se kòmsi liy nan pa t bouje si tèlman gen moun. A 10 è a timoun, nan liy kote m te ye a vin gon pouse, vin gon pouse timoun. Yo pouse m deyò nan liy nan. Nan pouse yo pouse m deyò nan liy nan, kouzin mwen an menm, nan pouse a, li gentan pase jis devan, pase yo pouse l deyò kote l te ye a, epi li menm l ale nan pouse ankò, li antre jis devan. Mwen menm ret deyò liy nan. Chak kote m vin pou m antre, yo pa vle m antre. Chak kote m vin pou m antre, yo pa vle m antre. Mwen di kèt. E kouzin mwen an li menm, li gentan nan pouse a, li sot nan liy nan, e li gentan floup, li kouri antre ankò, li nan yon espas ki jis devan, epi mwen menm mwen deyò. Bon, sa pou m fè? M ale pou m antre kote kouzin mwen an, dèyè kouzin mwen an, li fè yon ti espas dèyè l la pou m antre, moun yo pete koken. Moun nan liy yo pete koken. M di ay konsa, m di, hey, manman m pral touye m. M di si m al lakay mwen demen m de pye m, manman m pral touye m. Si l pa touye m anba baton, l pral joure m anpil. Men timoun, m pa t gen entansyon, m pa t gen entansyon bon sou sekirite a non. Mwen jis t ap mache konsa san atann. Se jis yon kote m ap chache gon pwen fèb pou m ka antre nan liy nan. M ap tag Bèl Anjèl. M ap fè ti mache moute sou do mòn nan, tèlman m mache alapresan, mwen bouke, epi e nan solèy mwen ye, m ap swe, men m ap fè ti mache a, m ret, lè m rive m bouke, m panche konsa. Epi mesye a di, sa w genyen, ou pa byen? Mesye sekirite a. M di non, m pa byen, m pa byen. Epi menm kote a timoun, m prèske kouche atè, m fè tankou m ap dekonpoze, m ap swe, m ap sèk. Mesye a di, gon kòd yo mare devan moun yo, yon seri kòd yo jis pou moun yo pa envadi, antre anndan bò kamyon yo, pou yo pa vòlè bagay yo, fè dezòd. Mesye a di m pase anba kòd la. Mesye a pran men m pase anba kòd la timoun. Mesye a di ijans. Mesye a pase nan yon kamyon, li di ijans, yo ba l yon brat. Li pase nan lòt kamyon, li di ijans, yo ba l yon lòt brat. Lè m vire gad dèyè m wè je kouzin m ap fè tè pwa tè mayi paske l wè m prale. Epi l pase nan lòt kamyon, li di ijans, yo ba l yon gwo panye timoun. Podyab, mesye a chaje chay yo sou do l, lè l met bò lari a pou mwen, sa k fè sa l konnen m malad. Lè l rive bò lari a, a tout sa m panse mesye ap lage m bò lari a, l ap retounen men kou mesye a vire m t ap met gete m mannigèt mwen sou mwen m al lakay mwen. Podyab, mesye a di, sa w ap fè, w ap rele moun lakay ou oubyen w ap pran taksi? M di m ta rele moun lakay mwen vre men m san telefòn. Mesye a di m ap fè apèl pou ou. Mesye a fè apèl, moun lakay mwen pa te sur le champ pou yo te pran apèl lan, yo pa pran apèl lan. An menm tan tou mesye a di bon, ou pa byen, m p ap ka kite w la pou kont ou, e m pa ka fè anpil tan la avèk ou, ni m pa ka al depoze w lakay ou paske travay m ap travay. Sa m ap fè, m ap peye yon taksi al mete w lakay ou. Timoun, mesye a peye taksi al mete m lakay mwen. Al mete m lakay mwen. Lè m rive manman m di, wey! Gade yon tifi mesye! Manman m di si w te vin la san anyen sa m bliye m pa t ap fè w. Kouman w fè gentan vin la? M di manman m men sa k pase manman m, men sa k pase manman m di ou menm tifi sa, m respekte w. E kote Gèlin? M di manman, men se mannigèt m ap mete m la, Gèlin nan liy toujou. Timoun sa k pi tris la, m di si kouzin mwen an pa jwenn anyen podyab pou li k pase chache m pou n ale, pou m gentan vin lakay mwen chaje, li menm pou l pa jwenn anyen, bagay la p ap dous pou mwen. E swa li lènmi avè m oubyen m pa konnen. Men chans pou mwen, li vin jwenn, apre sa yo pete koken, moun yo mare goumen, tout moun yo fèmen kamyon yo, yo ale ak tout rès kit yo, yo pa menm separe yo bay ankò. M ap tag Dayou Piye. Timoun, mwen swete nou te renmen istwa. Si nou renmen istwa, kite yon ti like pou mwen. Pataje videyo yo, kòmante. E m ap di nou, like videyo yo, silvouplè, like videyo yo. E dènye moun m ap tag la se Miss Chichi 2. Si nou gad videyo a jis nan fen, n ap wè m tag nou. E m ap di nou, like videyo yo. Like videyo, yon ti sekrè m ap ban nou. Like videyo avan nou kòmante. Paske lè n ap sonje ouvèti kanal mwen an, mwen te di nou, m pa gen yon sijè espesyal pou m pale. Tout sa k fè m byen, tout sa k bon pou mwen, m ap pataje l avèk nou. Byen, ti sekrè sa se yon ti sekrè ki bon pou mwen, k sèvi m anpil. Lè m tonbe sou yon videyo, mwen kouri al kòmante, mwen bliye like. Se sa k fè mwen like avan m kòmante. Paske like lan, li jis anba videyo an. Men kòmantè lan, ou gen pou pase videyo an, pase l moute, pase l moute, avan pou w jwenn kote pou kòmante an. Se sa k fè n ap bliye. M ap mande nou silvouplè, like avan nou kòmante. Apre sa, n a kòmante, apre sa, n a pataje. Yon gran bizou pou nou, m renmen nou anpil. Queen Nini Cadet Biara Claire, chapo ba pou nou, pou tag sa nou mete sou pye la. Yon gran, gran, gran bizou tout abòne m yo.